Kretyen, lapè Bondye avè nou. Amèn. Maten an la, nou pral fè yon ofrann espesyal. Pèp ayisyen, nou pral kriye. Ofrann sa, se pou frè nou nou gen ki malad. Si n ap byen gade, n ap wè frè Bènèl pa prezan nan asanble an jodi a. Ebyen ou menm ki gen 1000 goud. Nou pral manje tè wi. Ou menm ki gen 2000 goud. Ou menm ki gen 5000 goud. Pote la pou frè nou, pou nou kapab sipòte frè nou. Paske lapèn a yonn se pou tout. Si n ap viv la, nou sipoze viv an frè. M ap tann nou pou nou pote sa ke nou genyen. Sa nou bay nan ofrann nan. Nou bay li pou Jezi. Sa nou bay nan ofrann nan. Nou bay li pou Jezi. Sa nou bay nan ofrann nan. Nou bay li pou Jezi. Sa nou bay nan ofrann nan. Nou bay li pou Jezi. Sa nou bay nan ofrann nan. Nou bay li pou Jezi. N ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki te kontribye nan ofrann sa maten an. E ke benediksyon Bondye tonbe sou yo. E moun ki pa t bay nan ofrann sa, ke malediksyon Bondye tonbe sou yo. N ap fè apèl avèk frè Sondji pou l kapab fè priyè sa pou nou, pou ofrann nan kapab beni. Pè adorableman, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi maten an la pou ofrann sa ou ba nou. N ap mande pou beni tout moun ki kontribye nan ofrann sa, Papa. Espesyalman pou frè Benèl ki pa la, ki malad jodi a. Men nou di w mèsi, Papa, pou ofrann sa. N ap mande pou beni tout moun ki patisipe nan ofrann sa. Espesyalman pastè a ki gen fòs ki vini la, Papa. N ap di w mèsi, mèsi, Jezi, Papa. Amèn. Oh! Kote kòb la pran la, mesye? Kote pastè a? Menm pa, pastè a disparèt wi. Pastè a ale. Gad yon koze mesye. E kote kòb la? Hey, menm pa, m pa wè kòb, m pa wè pastè a vòlè. E pa tout laplipa nan pastè kounye a se vòlè yo ye mesye. Oh! E m regrèt m te bay kòb la wi.